PM Production. Lavi m se tankou yon liv, tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit ke zetwal pa leve. Mwen chita tankou yon avèg k ape mande direksyon. Men pa gen pèsonn ki kapab. Alo? Kasou? Oh, kòman w ye? Ah, mwen la m bezwen. Kòman tout bagay ye? Ou konnen depi lè te fin chape nan men m maten an, ou konnen w ap domine m anpil. Wi. Serye wi man. M ta renmen rewè w ankò man. Ok, m devan gwo edifis devan m la, ou ka avanse. Cheri. Ok, m ap tann ou. Ya, ou mèt pase nan menm liy nan. Sa w fè la? Mwen m wè m ap pale nan telefòn toujou. Ok, bye. Ou menm ankò? Kòman? Sa m ka avè w? Sa m fè w? Ou sou kou ou ye? Kòman w ka esplike m sa w di a? Kounye a, nonm ou t ap bo, t ap ba w tripotay sou mwen, ou vin la, ou vin mat mwen dega kounye a la, epi m pa konprann. Kounye a w ap di m bagay pou blese m, pa vre? E pa sèl blese non. E tout bon, ou kite m vre Samy? Hein? Si m kite w vre. Samy, ban m pale avè w. Sa m fè w? Ou mèt di m sa m fè w. Si m gon bagay avè w, di m. Lè m ap pale avè w, w ap vire tèt ou dèyè. Fò poze tande baz. Fò poze pou bwè de byè tande. Kisa m fè w? Kisa m fè w? Poze pou bwè de byè. Ou serye Samson? Sa w fè la? M pa ka manyen w kounye a? Kounye a si yon moun ap pase i wè w fè sa la, sa w ap di? Kisa l ap di? E kisa w ye pou mwen? Y ap di m avè w, e pa sa? Ah ah, ou pa avè m? Oh! Ou pa t janm wè sa? Depi lè ou te fin fè aksyon sa la avan yè a. Ki aksyon m te fè? M te jis tande yon bagay. M vin di w, m vin mande w. Men, yo te ba w tripotay sou mwen, ou te pran l pou yon bagay serye. Ret avè l. M fin pale avè w tou wi baz. Gad fè lè madanm nan mesye. Shit man. Kounye a m gentan pa bon pou ou? Sa k nan tèt ou menm, di m. Kòm ou di ou di nou kite, m pa konn kilè nou kite, mwen ou pa t janm di m anyen. Sa k nan tèt mwen? Kram, kram, kram m gen nan tèt mwen. Epi sa w ap pale w ap mode m konsa. Sa w wè la? Sa se chay la. Twòkèt la dèyè. Se sèl ayisyen k konsa. Kisa m fè w gentan fè w bliye m konsa? Non, se sèl ayisyen k konsa vre. Paske m pa panse se ou menm ki t ap di m yon bagay konsa. Ban m di w yon bagay. Menm lè yon moun te vin ba w tripotay sou mwen, ou te sipoze di m non. E pandan moun nan di yon bagay la, kisa m te di? M jis mande w. M pa te di moun nan anyen, m te jis pale ansanm avè moun nan. Moun nan gen plas pa l, ou menm ou gen plas pa w. A wi. Ou t ap ri m. Ou kòman? Ou t ap ri m. Nan ki sans? Ou t ap ri m e ou t ap skinny don sou mwen. Bonswa. Oh chérie. Oh, oh, Samy, ki pale anpil li gen la? Ah. Sa k pase la? Bagay sa k ap vin ban m pwoblèm la. Kiyès ki bagay la? Madanm ou. Madanm. Wi, madanm li. Ah, li pa t di m li te gen madanm non. Men li pa t janm di yon bagay konsa? Sèt fwa si l resi touye kòk la nan mouda m. Kòman sa? Ban m di w yon bagay, cheri. Pa fè bagay konsa, oh oh. Ban m di w yon bagay. Kanpe tande madanm, kòman w santi? Ban m di w yon bagay. Se pa di kote m sòti non. Lè m te rankontre Samy an, m te rankontre l pou kont li. Enben, men pou le moman ou te rankontre l pou kont li, jwenn kote a la. Pwoblèm li gen an, kounye a w ap gen pwoblèm ansanm avè Samy. M pa gen pwoblèm avè w, m ap pale ansanm avè w, ou pa jis annik parèt cheri vin bwase. Oh, konsa? Non, paske sa se li menm pa l. M pa foure men pran non. Paske m pa janm antre nan relasyon moun ak valiz. M toujou antre nan relasyon. Sa fè w antre konsa voup vap la? Non, m pa t jwenn li ake fi, m pa jwenn non fi make sou li. Tande sa m di w la? Ou serye nan sa w ap di a? Oh, kòman m pa serye a? Ann ale kote? Oh, oh. Samy ann ale, se ou m vin chache wi. Sa k pran la? Sa k pase w la? Ou menm pou m mande w sa k pase w, sa w gen? Kòman m rele? Kòman w rele jodi a m pa konn non? Kòman m rele? Samy, fè m konprann ou. Tann mwen, poukisa w ap imilye m nan pou sa? Kòman m rele m di w? Oh oh cheri pa di m sa, gade m byen ok. M te gentan wè w wi depi lè w t ap vini an m te wè w. Kòman m rele m di w se sa m di w kòman m rele? Non w pa wè m. Non. Pa mwen menm. M ap pale avè w ou p ap vire. Wè mwen menm lè m bezwen konn nonm nan ak desans mwen m ale lage men m. Gade pwoblèm mesye, depi maten an m chita la, m poko wè kòman jounen an pral ye mwen non mesye. M pa gen kòb nan men m, e mesye yo pa ban m baz, kraze baz o mwen m ta pran yon ti kleren. Bagay yo rèd. Oh, sa pa mesye Richard, mesye Richard, ban m mesye Richard. Eskize m wi mesye Richard, ou wè m kanpe sou wout ou. M pa konn si w ka ede m. Ou ka fè m kado 20 dola silvouplè? Men 20 dola poukisa kòman sa? Men tann mwen, ban m di w yon bagay. Chak fwa m toujou pase la, m toujou wè nou kanpe la, se tankou kòman rien de tè. Men 20 dola pou fè kisa? Pou fimen oubyen pou bwè? M pa konn. Se depi lè w pa t ap vini an, m Kòman m rele? M di w, se sa m di w, kòman m rele? Non, m pa wè. Non. A mwen menm, M ap pale avè w, w ap vire. Wè mwen menm, lè m bezwen konn nonm nan ak desans mwen m ale la. Chet mesye. Kisa m te fè Julie la menm mesye? Sa m te fè Julie a pa bon. Men avan sa tou, Julie ap pale de travay, travay, lekòl, lekòl men. Ah, nèg deja fin granmoun. Men ou konnen, maten an m leve la, ak jounen m ap panse la, e demen maten m pa plonje. Sa l ye, yon ti piga pou m la pral pran. Waw, depi maten ou pa pran anyen vrèman. Men ki kote ou rete nan zòn nan la? Bon, m pa rete lwen la non. Bon, dèyè gwo kay sa w ap gade lòt bò a la, e la, e la kay mwen, ok, men pou le moman, m pa la. Men kot manman w pa ba w pou kesyon la, sa se lekòl ou ta dwe ye. Kisa k pase di mwen? Esplike m, esplike m. Manmi m ak papa m mouri so m pa gentan fè etid mwen, sa k fè, sa k fè m kanpe la. Ah ok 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 dakò bon men m ap di w yon bagay ankò gen anpil jèn gason nan zòn nan paske mwen m pa viv isi pafwa m vin isi a yon pitit fi ke m gen nan zòn nan m toujou vin wè l men se de pasaj ke m ye men la nan tout tan devan se nan mwen ke men m toujou wè nou kanpe la e ke bon chak fwa m vin la m toujou wè nou kanpe ap pale bwè klèren m pa kwè men fòk chèche yon bagay pou fè jèn ti gason ye baz ou konprann men la enposib èske w ka panse pran tout tan w ap mande vye moun k ap pase pou mande vè w. M pa konnen si sa frape w, men fòk ou gen yon pwofesyon pou aprann ka itil tèt ou demen. Si manman w mouri, papa w mouri, ak kiyès w ap viv? M ap viv ak matant mwen, men matant mwen pa la. Ebyen ok, de tout fason m pral soti ke m pa fè ni anpil kach nan pòch mwen la. Bon, m ap gade sa w ka fè pou mwen. Degaje w a sa menm, degaje w paske bagay grangou se yon bagay ki pwoblèm li menm, degaje w ka jwenn yon bagay pou manje. Paske e m pa konprann nan bwè klèren avèk lòt jèn gason nan lari a, fimen bagay m pa nan bagay sa m pa patisipe nan ok. Mèsi anpil. Men ok, degaje. E pa ti, e pa ti, gade, e pa ti bay ou fè avè m nan. Pa gen pwoblèm bòs, pa gen pwoblèm. Pran kòb sa, kòb sa ka fè anpil bagay. Pòte byen, ok. Mèsi anpil. Nèg deja fin granmoun deja, e lajan ki enterese m menm. Lajan pale se travay, travay. Mwen m bezwen kòb mwen, m pa ka jwenn mwen. Lè l parèt, l ap ban m ti 200 goud, ti 300 goud, ti 1000 goud. Sa sa ka fè pou mwen menm? Ah. Deja bay vag, bay vag nèt. M pa nan bagay, m deja bay vag, bay vag nèt. Ki rak misye Richard kanpe kanpe pale avèk moun nan katye a? Jan misye sa dwòl li bay. Antouka, bon. M ap swiv toujou. Li ka ban m kòb, m pa konn pi devan sa l ka ban m. Konsa tou l ka mete m travay lakay li. Oh shit! Swiv. Bon kounya la, m pa wè kote m ta, bon kòb la fin nan menm, m t ap plenyen grangou talè a la, kòb la fin nan menm, m pa konn si pou m fè yon si pou m fè yon. Ale di m ou wè kote m t al pran piga prive sa la. Se gang mwen pran. Mwen non grangou mesye. Mwen gade depi kòb la la m wè sa m ka fè avè l. M ka bigòp nèg yo, m al pran yon ti boutèy kleren. Kleren an. Anvan m bwè kleren an fò m manje. Kòb sa l ban m la. Kòb sa l ban m la. Kòb la plis ke 1300 pès. Ay, kòb sa la, e la pou m fini si m pa fè. Antouka, ban m fè la. La tout. Kòman la, Lina? Anfòm. Alò, m ap chache w anndan m pa wè w. Non, m soti deyò, m te pran ti van, so, donk, konpayi travay mwen t ap rele m la, men mwen menm, m pa fè anpil tan, ou konprann? Paske m pa ka lage mwen sèl nan kay la, m sa gen pitit pou mwen, pou mwen okipe, ou konprann? So, m vini, se jis, m ka vin wè w, m pa kwè pa vin wè w, pa menm ti bonjou ou te ban mwen an, li pa twò lwen rive, ou konprann mwen, m t ap pale ansanm avè w, m t ap pale ansanm avè w. Ok, m vin kote w paske m gon bagay m bezwen achte nan makèt la, m pa gen kòb nan men. E kilè w deja pral di sa depi yèswa? Li bonè wi pa. Bagay la, kap se yon ti kòb la li ban. Chè, depi maten m rele Samy, Samy di m l ap vin kote m la, epi m kanpe m fè tout tan sa la m pa janm wè Samy. Ayayay, li ban m pwòt jodi a. M ap kanpe la m ap tann li toujou. M pa konnen li pa pase nan vil la la. Paske se yon moun ki renmen mache li. Oh, ti gason sa sanble avè yon moun mwen konèt wi. M pale w baz. Oh, e pa Kassi? Oh, Chief. Kòman w ye? M anfòm cheri, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Ah, m la m anfòm. Pandan se tan n ap pale a la tou, m gentan pa zanmi w ankò. Poukisa? Ah, cheri, depi lè w fin dyasporaz la, ou pa janm ekri m ni rele m. Men sa k fè ke w pa mande sa k pase m tou? Men, se pa konsa de moun zanmi, menm si se te gon pwoblèm ki te ka pase nou, mwen te kwè ou t ap ka pale avè m. Se pwoblèm, se pwoblèm tan. Ou deja konnen lòt bò lè w ale la, se travay tout sa, pa gen dòmi, ou pa wè kòman m piti tout sa. Ah, ou vrèman piti vre. Men kòman w fè la? Èske Etazini kraze? Ok, se la fòk m t ale. Ou mèt ban mwen. Hein? E ap koute w pral pran nan makèt la? Non, m ap vini pran. Ka al avè w? Non, m pa ale pou kò m. Se yon pakèt bagay m pral fè. Men machin nan la, cheri, m ka al avè w non? Non, konnen yo tou pre a la. Ou pa bezwen tout bagay sa yo. M pa bezwen deranje w, dayè w chita la w ap pran ti van. Men, ki kantite kòb konsa w bezwen? Sa m bezwen. Ba w chèk oubyen kòb? Kòman? Men kòb mwen se kòb pa w cheri. Mwen ka la sa, mwen gen kòb sèvi m nan. E, pa mize non? Non, m pa mize, m ap vini pran. Dakò. Avan w ale pran ti ji anndan pou mwen, non pa gen? Wi, m ap fè sa. Dakò, cheri. Ok. Èske Etazini kraze? Paske fò m panse a tout sa yo tou. Depi w pa janm ekri m, ou pa janm rele m, m jis ka panse se Etazini kraze ki pou mèt ou la. Non, pa di sa. Tantann mwen ki rele m ki fè m vini la. Gon pwoblèm rapid. Matant ou rele w, jis vin la. Malerezman, vini, vini, vini. Nou pa twò zanmi non pou nou ranbrase ankò. Vini, vini, vini. Se sensè vrèman. Sa fè trè lontan m pa janm tande w, ou pa janm ekri m. M di non, paske gen anpil valè de moun kòman w konnen yo ye. Jounen jodi yo ka avè w depi yo kòmanse manyen kòk dola, mwayen kòmanse nan men yo, yo jis mete w nan state fòkè, yo pa ekri w paske w ka rele yo nan pwoblèm ou. Non, kanpe, kanpe, ban m di w yon bagay. Ou konnen zanmi mwen Mansrav la p ap janm kraze. E m gen yon bagay pou ou. Se vre? Mwen gen yon zen ou konnen. Depi lontan m renmen ba w zen. A cheri, eben si w wè w gwen zen pou mwen, n ap n ap rezanmi ankò pandan se tan yon ti kal. Men se pa pou tout tan ankò. Mwen deja konnen zanmi mwen menm ansanm avè w pa ka kraze. An palan de sa, mwen gen yon ti mennaj isit wi. O, mennaj isit? Samil rele l. Samil, Samil. Yow! On big patnè wi. Yon ti eleman ki gen ti cheve, bagay ti pikan, ti pikan. Yo, big patnè m wi papa. Se li menm. Yo, lè m wè misye chita nan baz la bòlèk, se byen, misye byen jere, byen fonksyone wi bòs. Lajan misye se tankou se lapli k ap grenn atè wi, lè jan li fonksyone byen, tout bagay eksetera, detay. KPM, ou konnen kòb pa ka ban m pwoblèm, epi ou konnen. Se ou ki te bòs misye a menm? Se mwen, jis konsa. Men, bon. Si w wè nan lavi w la, se menm jan w ka t ap trennen, aprè yo k ap mennen. Ok, ou konnen, m prale, se li menm mwen t ap tann la, m pa tann li, m prale. Kounye a n ap gen yon randevou pou nou ka ekri menm de twa biyè pou n ekri. Sa w panse? Ebyen, bebe, pa gen pwoblèm, nenpòt lè, tcheke Samy l ap ba w nimewo m nan paske m vrèman prese la, m prale nou rankont. Dakò cheri. Ebyen, dakò cheri. Bye. Ok, dakò. Ok. Ok. Kòman m fè rive sou ti patnè sa la? Hein? Kè m ouvè. Paske si l rekonèt sa, si l rekonèt sa, tout bagay fèt. Paske Samy m vrèman renmen l wi. E m vrèman ap panse avè Samy. M pap panse yon lòt moun ankò. Kòm m pa wè l, m prale. Paske m a ekri l, pita n a fè rankont. Pito maten. Ah Samy, pa fè m sa, pa fè m jwèt sa. Samy, sa fè w byen wi Samy. Mwen renmen bwè sa wi. Ou pa vle dlo te? Bwè ti dlo non. Bwè ti dlo non. Ah, ou konnen m t ap bò li a. Wè tout bagay m achte. Samy, a lage m. Pa fè m sa. Ou pa renmen m konsa? Ou wè tèt m bèl? Ou wè m bèl? M ap soti Samy. W ap soti avè m? Ann ale? Non.